Jacques Lafontant, komisè gouvènman Pòtoprens la. M konnen se yon pè de fami w ye. M fè ankèt sou nou, yo di nou se de moun serye nou ye. Mwen konnen n ap okipe yon pòs ki ase enpòtan nan sosyete a. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Sèl sa m mande nou. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Se pa nou tout ki pa bon. Gen bon grenn. Moutre gen bon grenn. E demen si Dye vle, m vle pou mesye sa a, pou nou pran l, pou nou mete l kote l sipoze ye, epi pou legliz la fèmen. Mwen Tonton Dezirab m mande sa. Tonton Dezirab, avèk anpil respè pèp ayisyen gen pou ou, avèk anpil respè mwen menm m gen pou ou, konsèy mwen gen pou ou, rete nan liy komedyen w nan tande, rete nan liy ou ye a, paske l ap pi bon pou ou. Pou ka sovgade respè ayisyen gen pou ou, rete nan liy ou ye a, nan liy komedyen w nan. Lè w mande pou yo arete Amel la, Arete Amel pou kisa? Sa Amel fè pou y arete l? Eske yo jwenn Amel ap fè bagay avèk pitit fi l la? Eske gon prèv? Eske gon videyo ki soti yo jwenn men kote Amel ap fè bagay avèk pitit fi l? Ok si yo jwenn Amel ap fè bagay avèk pitit fi l, ok Amel sipoze al nan prizon. Men kounya la jodi a la ou mande pou y arete Amel nan non Tonton Dezirab. Arete Amel pou kisa? An se Amel ou ka mande pou y arete nan non Tonton Dezirab. Ou wè kote ou ka fè vwa w pase. La a ou vin fè vwa w pase nan non Tonton Dezirab arete Amel. Men arete Amel pou kisa? Kisa Amel fè pou y arete l? Kounye a mwen menm kesyon m gen pou ou, nan menm non Tonton Dezirab sa a, poukisa w pa t mande pou yo ta arete ansasen ki te touye Mèt Dòval lakay li a dizè diswa? Poukisa nan menm non Tonton Dezirab sa a ou pa t mande pou y arete asasen k ap mache sou moun la jiskanojou ki asasine prezidan Jovenel Moïse nan non Tonton Dezirab? Poukisa nan menm non Tonton Dezirab sa, jounalis sa yo te prann nan ti bwa, yo rachel pak an pak, yo metel nan sak? M pat janm tande Tonton Dezirab ki di arete bandi sa yo, arete asasen sa yo. Poukisa nan menm non Tonton Dezirab sa m pat jwenn jèn ti jounalis fanm sa ki se rele Betty oubyen Netty yon bagay konsa, epi nan papòt lakay oubyen nan papòt kote l nan radyo a, yo a vakabon kenbe l yo sasinen a bal. M pat janm tande Tonton Dezirab di konsa, arete moun sa nan non Tonton Dezirab. Poukisa m pat janm tande nan non Tonton Dezirab, asasen kriminèl ki te pran Evelyne Sincère yo fin fè kadejak sou li, apre sa y al lage l sou pil fatra toutouni jan manman l te fè l, yo imilye kadav li. M pat janm tande Tonton Dezirab ki di nan non Tonton Dezirab komisè de Pòtoprens arete chèf de lapolis la arete asasen sa yo. Ki kote Tonton Dezirab te ye lè Grégory Saint Hilaire kanpe anndan lekòl nòmal siperyè avèk yon pankat nan men l ki ekri aba zam viv edikasyon. Yo fout yon bal nan tèt kou! M pa t janm tande yon Tonton Dezirab ki parèt la ki di, nan non Tonton Dezirab moun ki fè aksyon sa a, arete l! Mete l nan prizon. An nou kite bagay pase sa yo dèyè, an nou pran bagay resabman la a, ki gen 15 jou depi l pase. Yon dam asasen kriminèl nan Kanaran, yo kenbe l, yo tcheke l pak an pak. Yo rache l sou konn se vyann y ap vann nan kou a bosal. M pa t janm tande vra Tonton Dezirab di, asasen kriminèl ki fè bagay sa yo, arete yo komisè de Pòtoprens. M pa t janm tande sa. Kounye a ou di arete Amel? Monchè Tonton Dezirab rete nan liy ou ye a tande. Mwen tout atis nèt nou choke se Amel Amel. Se kòmsi se premye bagay ki pase nan peyi Dayiti. Kòmsi se premye evedman ki pase ki choke tout moun konsa. Kisa Amel fè nou mande pou n arete l? Èske Amel ap fè bagay avèk pitit fi l la? Èske nou gon videyo, nou gon prèv? Nou wè kote l fè bagay avè l? Mwen menm m gen pwoblèm avèk tifi a ki kache avni l. Ou pa ka pran papa w, djòl djòl bouyon, djòl bave, vlvlvlv, epi pou l ap bo nan mitan moun, epi l ap pran lang avè w, epi chita sou li, epi l ap peze tete w, l ap peze bouda w, epi ou menm ankò moute la pou w ap vin defann Amel. E trè byento w pral marye, ou pral gon fwaye. Ki respè w pral gen nan fwaye sa kote papa w fin prije bouda w? Se la m gen pwoblèm wi mwen menm. Men arete Amel poukisa? Nou mande pou y arete l. Eske Amel nou jwenn l ap fè bagay avèk pitit fi l la? Wi, te gon kòmandan Ayiti m te rekonèt ki rele Sègo. E gon jij ki kondane misye nan prizon pou l pa janm lage. Poukisa? Paske jij la jwenn kote misye ap fè bagay avèk pitit fi l. E misye fè pitit fi l la jete pitit nenpòt konbyen fwa. Li gwòs tifi a. Jij la gen prèv, l al nan laptop misye, l jwenn tout bagay kote misye ap filme tifi a. L ap fè bagay avè l. Sègo nan prizon, l p ap janm lage. La a yo ka arete Sègo paske yo jwenn prèv. Men ki prèv nou gen arete Amel? An se la a nou gen fòs. Men bandi sa yo k ap fè aksyon Ayiti a nou pa ka mande arete yo paske se la pasay nou ye. Si nou mande arete bandi yo nou p ap ka pase pou n al Okap, nou p ap ka pase pou n al Senmak, nou p ap ka pase pou n al Latibonit, nou p ap ka pase pou n al Okay, nou p ap ka al Jeremi. Jodi a la Tonton Dezirab kanpe l mande arete Amel. Nan non Tonton Dezirab, li mande pou komisè de Pòtoprens la pou arete Amel. Arete Amel pou kisa? Kisa Amel fè? Se la a nou gen fòs. Se la a m moutre nou Ayiti n ap chache a nou p ap janm ka jwenn li. Paske nou gen fòs kote. Peyi pa ka fèt nan fòs kote. Si n ap jije fò n jije tout moun. Peyi pa gen pati pri. Pou fè peyi ou pa ka nan pati pri. Si w mande arete Amel jodi a la, konbyen moun w ap mande arete nan peyi sa a? Konbyen moun pou ta mande arete? Lòt moun yo tire je sou yo paske se otorite, se bandi, se asasen, se kriminèl. Men Amel se kòm se bib ki nan men l, ou mande arete Amel. Mesye! Tonton Dezirab, eseye pou wè si w ta sovgade respè Ayisyen gen pou ou a tande. Kanpe nan liy komedyen w nan, kanpe nan liy ou ye a. Mwen menm se paske m gen respè pou ou ki fè m pa di w pè lanmèd, pè kaka, pè chawony la. Paske m te ka moute la m di w yon pakèt kaka. Paske ou nève moun. Ki kote w te ye lè tout aksyon te konn ap pase nan peyi Dayiti? A se jodi a la w mande arete Amel? Si w t ap mande pou arete moun nan peyi Dayiti k ap fè bagay ki pa bon, ou panse w t ap gen bouch pou pale? Ou panse tout ane a t ap sifi pou ta pale? Si w ta mande arete moun ki t ap fè bagay ki pa bon, an se Amel ou mande pou arete? Kisa Amel fè? Wi sa Amel fè a se yon wonte pou sektè evanjelik la, se yon wonte pou sosyete ayisyèn nan. Amel se yon nèg ki merite kanpe la pou nou ba l yon dezoklo epi fini, arete Amel pou kisa?